Bonswa tout fan Estefa Style TV an men. Jodi a nou nan kay la, nou vin pote yon ti enfòmasyon pou ou la. Nou gen avèk nou yon bòs Odalès la jodi a. Misye la se yon gwo bòs. Konnen yon gwo bòs pa vle di. Tout fanatik yo la, nou just poze la, jis tann ke Jean Style TV ap pote yon bon bagay pou ou la. Sa vle di nan moman la, ane a chanje, nou sipoze fè yon lòt bagay, yon lòt vizyon. N ap fè tout sa k depan de nou pou nou pote yon ti bagay k ap fè w plezi, k ap fè kè w kontan. Sa vle di jodi a la, se yon plezi pou nou la avè w. Nou nan kay la ansanm avè w pou nou pote yon ti enfòmasyon pou ou, kòman n ap pote yon plezi pou ou jodi a. Bòs Odalès, di nou sa w panse de fanatik la, de piblik la. Ki nou la pou nou pote yon bon jan bagay, ane chanje, nou sipoze pote yon lòt bagay pou yo la. Mezanmi mwen di moun mwen yo bonjou bonswa pou lè nap tandem nan ti video sa mwen gen gwo patwon ansanm avèm rele Jean Estyle TV misye yon gwo aktè li ye li jwe pakèt sinema fim menm avèm lòt semèn nan la paj mwen sipoze nou pataje chanèl la pou li like video a pataje avèk zanmi nou bay zanmi nou konsèy pou nou ka gen plis fanatik deyò nou ane chanje vre jodi a. Jodi a 2 janvye pou sa. Jodi a 2, m felisite nou anpil pou sa nou fè pou mwen. M di nou bòn fèt. Tout moun ki renmen ti video sa, ou ka kite kòmantè pou mwen, pou nou di m tèl bagay nou pa di, ki pa pote nou byen nan ti video sa. Jodi a la nou sipoze pale avèk fanatik yo 2021 la, ki fim m ap pote pou nou, ki pou fè nou plezi. Ok, mesye Dalès, nou vwè. Anpil fwa, gen anpil moun k ap pale, yo ta renmen gen yon chanèl. Gen pafwa gen nan yo ki gen posiblite pou fè chanèl la, gen nan yo tou ki pa gen posiblite. Anpil fwa, tout moun ta renmen gen yon gwo chanèl, tout moun ta renmen konnen, ta vle gen yon gwo chanèl k ap fè, yon gwo chanèl ann di ki gen pwa, ki gen anpil siksè ladan l. Men anpil fwa moun nan pa konnen lè l fè chanèl la se, li pa konnen se pou l poze premye pyè a avan. Li jisteman di m bon m ta renmen gen yon chanèl. Sa m vin di w jodi a, ou menm ki ta renmen gen yon chanèl, ou ta vle fè yon chanèl. Pa egzanp, Bòs Totalès gen yon gwo chanèl la k ap travay, k ap fè moun plezi, k ap lage bèl videyo. Mwen menm m ta vle kwè Bòs Totalès sa m fè. M jis di m ap fè yon chanèl. M ale m kreye mwayen m fè yon chanèl. Sa vle di, premye aksyon an m sipoze poze l apre. M ap jwenn mwayen deswit answit pou m konvenk pou m ka kontinye. Sa vle di ou menm ki ta renmen fè yon chanèl, pa di m anvi gen yon chanèl. Sa vle di ou sipoze fè yon aksyon. Sa vle di depi alabaz jis ou rive, an egzanp, si w ka di 0, avan si w ap konte ou di 0, avan ou rive nan 10 fò w pran 0 avan. Sa vle di si w ta renmen gen yon gwo chanèl ou sipoze pase alabaz avan. Sa vle di mwen m sipoze kote m rive a la jodi a, m te gen yon chanèl ki piti. Sa vle di jodi a la m vle agrandi chanèl mwen. Sa vle di m bezwen gen yon gwo chanèl. Sa vle di m ap fè tout sa k depan de mwen pou m travay. Menm jan Bòs Odalès fè, m pran kòm yon egzanp pou mwen, pou m travay ansanm avè l pou chanèl la ka grandi. Sa vle di m ap ba w yon ti konsèy. Gen yon ti pwovèb ki di konsa, Une petite action vaut mieux qu'une grande intention noble. Sa vle di ou ka gen entansyon fè yon gwo chanèl, pa vre? Men ou pa gen, ou toujou ap di sa sou nan bouch. Malerezman, ou pa pote aleksè pou li vre. Sa vle di ou ta di m renmen yon gwo chanèl. Sa vle di yon ti aksyon poze pi bon pase yon gran entansyon gen. Sa vle di ou ka di m anvi gen yon gwo chanèl, bagay. Men ou poko janm poze yon aksyon. Sa m t ap vin di nou an, ane chanje, 2021 pa vin wè jounalis. Sa vle di nou ta sipoze fè yon lòt bagay la. Sa vle di mantalite ou te gen oparavan fò n chanje sa, pa konprann? Fò n chanje sa. Sa vle di ou menm ki ta renmen fè yon chanèl e ou menm ki pral fè yon chanèl, fò w pran swen w, fò w toujou bat pou travay avan pou ka rive reyisi. Pa di an m ta vle fè yon chanèl san w pa poze anyen. Sa vle di jis poze aksyon an ou menm w ap wè kote w vle rive a. Sa vle di jodi a m santi m kontan paske m la ansanm avè nou pou m pale ansanm avè nou. E m swete m ap pote bon jan bagay pou nou sou chanèl la k ap rann nou plezi, k ap fè kè n kontan. Djòb nou se pou la pou n ba w sèvis e pou nou ba w bon jan enfòmasyon ke w ap renmen. Mezanmi Jean Isal TV, alèz mwen nan byen pale avèk moun yo, si moun yo byen konprann nan sa w di yo la, yo sipoze tande. Jean Isal TV, ane 2021 an, m ap poze kèk ti kesyon, ki fim ou gen pou pote pou moun yo? Bon, m byen di w, ane 2021 an la se yon lòt bagay. Sa vle di nou gen, nou pral fè, nou pral mete tèt ansanm, tout staff la pral met ansanm. Sa ki Ayiti, sa ki an Repiblik, o Brezil, Chili, Kanada, Franse. Sa vle di nou tout nou pral mete ansanm pou nou fè yon kolaborasyon, pou nou pote yon bon jan bagay pou fanatik mwen yo, pou nou fè kè yo kontan. Djòb nou se pou nou travay, pou nou fè kè yo kontan. E nou kwè n ap fè kè tout kontan. Men se sa l ye wi. Men si yon moun bezwen wè bèl ti plezi vre, pou yo ki tankou abòne chanèl la, pataje avèk 10 zanmi pou mwen. Ok, mon frè Soudalès, pa gen pwoblèm. N ap swete tout moun yon bòn ane. Ke siksè, la sante, malgre isi a men gen anpil kòman kowona, kowona fè anpil ravaj isi a jis kounye a poko ka jwenn yon bon satisfaksyon nan domèn maladi a, toujou gen konfinman, tout moun toujou rete anndan kay, men malerezman m konnen Bondye pi fò ane 2021 an chanje, tout bagay ap pral chanje, sa m swete nou bon jan. Bon jan byen fete ak fanmi nou pran prekosyon, swiv konsiy ijyèn yo pou n pa twouve maladi a ok mèsi. Ebyen pa gen pwoblèm moun mwen yo map kite nou nan ti bout video sa demen dimanch m kwè konsa nou pral gen yon ti feyton pou nou tou piti pou nou koumanse ap gade pou nou koumanse gadel pou nou wè bèl ti plezi nou koumanse ap pote pou nou pou nou ka toujou swiv Jean Istal TV. Sa vle di se yon fason Nou fè jodi a pou n pwouve w ke Jean Style TV ap travay pou ou, pou l pote bon jan satisfaksyon pou ou. Ok, dakò. Yon gwo bonswa a tout fan Jean Style TV an. Jodi a nou nan kay la, nou vin pote yon ti enfòmasyon pou ou la. Nou gen avèk nou yon bòs Odalès la jodi a. Misye la se yon gwo bòs. Konnen yon gwo bòs pa vle di. Tout fanatik yo la nou just poze la. Jis tann ke Jean Style TV ap pote yon bon bagay pou ou la. Sa vle di nan moman la, ane a chanje, nou sipoze fè yon lòt bagay, yon lòt vizyon. N ap fè tout sa k depan de nou pou nou pote yon ti bagay k ap fè w plezi, k ap fè kè w kontan. Sa vle di jodi a la, se yon plezi pou nou la avè w. Nou nan kay la ansanm avè w pou nou pote yon ti enfòmasyon pou ou, kòman n ap pote yon plezi pou ou jodi a. Bon Soudalès, di m sa w panse de fanatik la, de piblik la, ki nou la pou nou pote yon bon jan bagay, ane chanje, nou sipoze pote yon lòt bagay pou yo la. Mezanmi mwen di moun mwen yo bonjou bonswa pou lè nap tandem nan ti video sa mwen gen gwo patwon ansanm avèm rele Jean Isral TV misye yon gwo aktè li ye li jwe pakèt sinema fim menm avèm lòt semèn nan lap jwe mwen sipoze nou pataje chanèl la pou nou pou li like video a pataje avèk zanmi nou bay zanmi nou konsèy pou nou ka gen plis fanatik deyò nou ane chanje vre jodi a. Jodi a 2 janvye pou sa. Jodi a 2, m felisite nou anpil pou sa nou fè pou mwen. M di nou bòn fèt. Tout moun ki renmen ti video sa ka kite kòmantè pou mwen, pou nou di m tèl bagay nou pa di, ki pa pote nou byen nan ti video sa. Jodi a la nou sipoze pale avèk fanatik yo 2021 la ki fim m ap pote pou nou ki pou fè nou plezi. Ok, mesye Dalès, nou vwa. Anpil fwa gen anpil moun k ap pale. Yo ta renmen gen yon chanèl. Gen pafwa gen nan yo ki gen posiblite pou fè chanèl la, gen nan yo tou ki pa gen posiblite. Anpil fwa tout moun ta renmen gen yon gwo chanèl, tout moun ta renmen konnen, ta vle gen yon gwo chanèl k ap fè, yon gwo chanèl ann di ki gen pwa, ki gen anpil siksè ladan l. Men anpil fwa moun nan pa konnen lè l fè chanèl la se, li pa konnen se pou l poze premye pyè a avan. Li jisteman di m bon m ta renmen gen yon chanèl. Sa m vin di w jodi a, ou menm ki ta renmen gen yon chanèl, ou ta vle fè yon chanèl. Pa egzanp, Bòs Totalès gen yon gwo chanèl la k ap travay, k ap fè moun plezi, k ap lage bèl videyo. Mwen menm m ta vle kwè Bòs Totalès sa m fè. M jis di m ap fè yon chanèl. M ale m kreye mwayen m fè yon chanèl. Sa vle di, premye aksyon an m sipoze poze l apre. m ap jwenn mwayen de suite en suite pou m konvenk pou m ka kontinye. Sa vle di ou menm ki ta renmen fè yon chanèl, pa di m ap vi gen yon chanèl. Sa vle di ou sipoze fè yon aksyon. Sa vle di depi a la baz jis ou rive, an egzanp, si w ka di 0, avan si w konte ou di 0, avan ou rive nan 10 fò w pran 0 avan. Sa vle di si w ta renmen gen yon gwo chanèl ou sipoze pase a la baz avan. Sa vle di mwen m sipoze kote m rive a la jodi a, m te gen yon chanèl ki piti. Sa vle di jodi a la m vle agrandi chanèl mwen. Sa vle di m bezwen gen yon gwo chanèl. Sa vle di m ap fè tout sa k depan de mwen pou m travay. Menm jan Bòs Rosales fè, m pran kòm yon egzanp pou mwen, pou m travay ansanm avè l pou chanèl la ka grandi. Sa vle di m ap ba w yon ti konsèy. Li gen yon ti pwovèb ki di konsa, Une petite action vaut mieux qu'une grande intention noble. Sa vle di ou ka gen entansyon fè yon gwo chanèl, pa vre? Men ou pa gen, ou toujou ap di sa sou nan bouch. Malerezman, ou pa pote a leksè pou li vre. Sa moun ta di m renmen yon gwo chanèl. Sa vle di yon ti aksyon poze pi bon pase yon gran entansyon gen. Sa vle di ou ka di m anvi yon gwo chanèl, bagay. Men ou poko janm poze yon aksyon. Sa m ta vin di nou an, ane chanje, 2021 pa vin wè Dales. Sa vle di nou ta sipoze fè yon lòt bagay la. Sa vle di mantalite ou te gen oparavan, fò n chanje sa, pa konprann? Fò n chanje sa. Sa vle di ou menm ki ta renmen fè yon chanèl, e ou menm ki pral fè yon chanèl, fò w pran swen w, fò w toujou bat pou travay avan pou ka rive reyisi. Pa di m ta vle fè yon chanèl san w pa poze anyen. Sa vle di jis poze aksyon an ou menm, w ap wè kote w vle rive a. Sa vle di jodi a m santi m kontan paske m la ansanm avè nou pou m pale ansanm avè nou. E m swete m ap pote bon jan bagay pou nou sou chanèl la k ap rann nou plezi, k ap fè kè n kontan. Djòb nou se pou la pou n ba w sèvis e pou nou ba w bon jan enfòmasyon ke w ap renmen. Mezanmi Jean Esther TV alèz mwen nan byen pale avèk nou si moun yo byen konprann nan sa w di yo la yo sipoze tande Jean Esther TV ane 2021 an map poze kèk ti kesyon ki fim ou gen pou pote pou moun yo. Bon m byen di w ane 2021 an la se yon lòt bagay sa vle di nou gen nou pral fè nou pral mete tèt ansanm tout staff la pral met ansanm sa ki Ayiti, sa ki an Repiblik, o Brezil, Chili, Kanada, Franse, sa vle di nou tout nou tout pral mete ansanm pou nou fè yon kolaborasyon, pou nou pote yon bon jan bagay pou fanatik mwen yo, pou nou fè kè yo kontan. Djòb nou se pou nou travay pou nou fè kè yo kontan. E nou kwè n ap fè kè tout kontan. Men se sa l ye wi, men si yon moun bezwen wè bèl ti plezi vre, pou yo ki tankou abòne chanèl la, pataje avèk 10 zanmi pou mwen. Ok, mon frè Soudalès, pa gen pwoblèm. N ap swete tout moun yon bòn ane. Ke siksè, la sante, malgre isi a men gen anpil kòman kowona, kowona fè anpil ravaj isi a jis kounye a poko ka jwenn yon bon satisfaksyon nan domèn maladi a, toujou gen konfinman, tout moun toujou rete anndan kay. Men malerezman m konnen Bondye pi fò ane 2021 an chanje, tout bagay ap pral chanje. Sa m swete nou bon jan. Bon jan byen fete ak fanmi nou pran prekosyon, swiv konsiy ijyèn yo pou n pa touve maladi a ok mèsi. Ebyen pa gen pwoblèm moun mwen yo map kite nou nan ti bout video sa demen dimanch m kwè konsa map lage yon ti feyton pou nou tou piti pou nou koumanse ap gade pou nou koumanse gadel pou nou wè bèl ti plezi m koumanse ap pote pou nou pou nou ka toujou swiv Jean Istal TV. Sa vle di se yon fason Nou fè jodi a pou n pwouve w ke Jean Style TV ap travay pou ou, pou l pote bon jan satisfaksyon pou ou. Ok, dakò. Yon gwo bonswa a tout fan Jean Style TV an. Jodi a nou nan kay la, nou vin pote yon ti enfòmasyon pou ou la. Nou gen avèk nou bòs Odalès la jodi a. Misye la se yon gwo bòs. Konnen yon gwo bòs pa vle di. Tout fanatik yo la nou just poze la. Jis tann ke Jean Style TV ap pote yon bon bagay pou ou la. Sa vle di nan moman la, ane a chanje, nou sipoze fè yon lòt bagay, yon lòt vizyon. N ap fè tout sa k depan de nou pou nou pote yon ti bagay k ap fè w plezi, k ap fè kè w kontan. Sa vle di jodi a la, se yon plezi pou nou la avè w. Nou nan kay la ansanm avè w pou nou pote yon ti enfòmasyon pou ou, kòman n ap pote yon plezi pou ou jodi a. Bòs Darès, di nou sa w panse de fanatik la, de piblik la. Ke nou la pou nou pote yon bon jan bagay, ane chanje, nou sipoze pote yon lòt bagay pou yo la. Mezanmi mwen di moun mwen yo bonjou bonswa pou lè nap tandem nan ti video sa. Mwen gen gwo patwon ansanm avèm rele Jean Isral TV, misye yon gwo aktè li ye, li jwe pakèt sinema, fim, menm avèm lòt semèn nan lap jwe mwen sipoze nou pataje chanèl la pou li, like video a, pataje avèk zanmi nou, bay zanmi nou konsèy pou nou ka gen plis fanatik deyò nou, ane chanje vre jodi a. Jodi a 2 janvye pou sa. Jodi a 2, m felisite nou anpil pou sa nou fè pou mwen. M di nou bòn fèt. Tout moun ki renmen ti videyo sa, ka kite kòmantè pou mwen, pou nou di m tèl bagay nou pa di, ki pa pote nou byen nan ti videyo sa. Jodi a la nou sipoze pale avèk fanatik yo 2021 la, ki fim m ap pote pou nou, ki pou fè nou plezi. Ok, mesye Darès, nou vwa. Anpil fwa, gen anpil moun k ap pale. Yo ta renmen gen yon chanèl. Gen pafwa gen nan yo ki gen posiblite pou fè chanèl la, gen nan yo tou ki pa gen posiblite. Anpil fwa, tout moun ta renmen gen yon gwo chanèl, tout moun ta renmen konnen, ta vle gen yon gwo chanèl k ap fè, yon gwo chanèl ann di ki gen pwa, ki gen anpil siksè ladan l. Men anpil fwa moun nan pa konnen lè l fè chanèl la se, li pa konnen se li poze premye pyè a avan. Li jisteman di m bon m ta renmen gen yon chanèl. Sa m vin di w jodi a, ou menm ki ta renmen gen yon chanèl, ou ta vle fè yon chanèl. Pa egzanp, Bòs Talès gen yon gwo chanèl la k ap travay, k ap fè moun plezi, k ap lage bèl videyo. Mwen menm m ta vle kwè Bòs Talès sa m fè. M jis di m ap fè yon chanèl. M ale m kreye mwayen m fè yon chanèl. Sa vle di, premye aksyon an m sipoze poze l aprè. M ap jwenn mwayen deswit answit pou m konvenk pou m ka kontinye. Sa vle di ou menm ki ta renmen fè yon chanèl, pa di m ap vi gen yon chanèl. Sa vle di ou sipoze fè yon aksyon. Sa vle di depi alabaz jis ou rive, an egzanp, si w ka di zewo, avan si w konte ou di zewo, avan ou rive nan 10 fò w pran zewo avan. Sa vle di si w ta renmen gen yon gwo chanèl ou sipoze pase alabaz avan. Sa vle di mwen m sipoze kote m rive a la jodi a, m te gen yon chanèl ki piti. Sa vle di jodi a la m vle agrandi chanèl mwen. Sa vle di m bezwen gen yon gwo chanèl. Sa vle di m ap fè tout sa k depan de mwen pou m travay. Menm jan Bòs Rosales fè, m pran kòm yon egzanp pou mwen, pou m travay ansanm avè l pou chanèl la ka grandi. Sa vle di m ap ba w yon ti konsèy. Li gen yon ti pwovèb ki di konsa, Une petite action vaut mieux qu'une grande intention noble. Sa vle di ou ka gen entansyon fè yon gwo chanèl, pa vre? Men ou pa gen, ou toujou ap di sa sou nan bouch. Malerezman, ou pa pote aleksè pou li vre. Sa vle di ou ta di m renmen pou yon gwo chanèl. Sa vle di yon ti aksyon poze pi bon pase yon gran entansyon gen. Sa vle di ou ka di m anvi gen yon gwo chanèl, bagay. Men ou poko janm poze yon aksyon. Sa m ta vin di nou an, ane chanje, 2021 pa vin wè jounalis. Sa vle di nou ta sipoze fè yon lòt bagay la. Sa vle di mantalite ou te gen oparavan fò n chanje sa, pa konprann? Fò n chanje sa. Sa vle di ou menm ki ta renmen fè yon chanèl e ou menm ki pral fè yon chanèl, fò w pran swen w, fò w toujou bat pou travay avan pou ka rive reyisi. Pa di m ta vle fè yon chanèl san w pa poze anyen. Sa vle di jis poze aksyon an ou menm w ap wè kote w vle rive a. Sa vle di jodi a m santi m kontan paske m la ansanm avè nou pou m pale ansanm avè nou. E m swete m ap pote bon jan bagay pou nou sou chanèl la k ap rann nou plezi, k ap fè kè n kontan. Djòb nou se pou la pou n ba w sèvis e pou nou ba w bon jan enfòmasyon ke w ap renmen. Mezanmi Jean Isla TV alèz mwen lè w byen pale avèk moun yo si moun yo byen konprann nan sa w di yo la fò yo sipoze tande. Jean Isla TV ane 2021 an m ap poze kèk ti kesyon ki fim ou gen pou pote pou moun yo? Bon m byen di w ane 2021 an la se yon lòt bagay sa vle di nou gen nou pral fè nou pral mete tèt ansanm tout staff la pral met ansanm sa ki Ayiti, sa ki an Repiblik, o Brezil, Chili, Kanada, Franse, sa vle di nou tout nou pral mete ansanm pou nou fè yon kolaborasyon pou nou pote yon bon jan bagay pou fanatik mwen yo pou nou fè kè yo kontan. Djòb nou se pou nou travay pou nou fè kè yo kontan. E nou kwè n ap fè kè tout kontan. Men se sa l ye wi men si yon moun bezwen wè bèl ti plezi vre pou yo ki tankou abòne chanèl la pataje avèk 10 zanmi pou mwen. Ok, mwen panse ou alèz, pa gen pwoblèm. N ap swete tout moun yon bòn ane, ke siksè, lasante, malgre isi a menm gen anpil, kòman, kowona, kowona fè anpil ravaj. Isi a, jis kounye a, poko ka jwenn yon bon satisfaksyon nan domèn maladi a. Toujou gen konfinman, tout moun toujou rete anndan kay. Men malerezman, m konnen Bondye pi fò, ane 2021 an chanje, tout bagay pral chanje. Sa m swete nou bon jan, bon jan byen fete ak fanmi nou, pran prekosyon, swiv konsiy ijyèn yo pou n pa twouve maladi a. Ok, mèsi. Ebyen pa gen pwoblèm moun yo, map kite nou nan ti bout video sa, demen dimanch, m kwè konsa map lage yon ti feyton pou nou tou piti, pou nou koumanse ap gade, pou nou koumanse gadel, pou nou wè bèl ti plezi m koumanse ap pote pou nou, pou nou ka toujou swiv Jean Istal TV. Sa vle di se yon fason nou fè jodi a pou nou pwouve w ke Jean Istal TV ap travay pou ou, pou l pote bon jan satisfaksyon pou ou. Ok, dakò. Yon gwo bonswa a tout fan Jean Style TV an. Jodi a nou nan kay la, nou vin pote yon ti enfòmasyon pou ou la. Nou gen avèk nou bòs Odalès la jodi a. Misye la se yon gwo bòs. Konnen yon gwo bòs pa vle di. Tout fanatik yo la, nou just poze la, jis tann ke Jean Style TV ap pote yon bon bagay pou ou la. Sa vle di nan moman la, ane a chanje, nou sipoze fè yon lòt bagay, yon lòt vizyon. N ap fè tout sa k depan de nou pou nou pote yon ti bagay k ap fè w plezi, k ap fè kè w kontan. Sa vle di jodi a la, se yon plezi pou nou la avè w. Nou nan kay la ansanm avè w pou nou pote yon ti enfòmasyon pou ou, kòman n ap pote yon plezi pou ou jodi a. Mwen sou Darès, di m sa w panse de fanatik la, de piblik la. Sa nou la pou nou pote yon bon jan bagay, ane chanje. Nou sipoze pote yon lòt bagay pou yo la. Mezanmi mwen di moun mwen yo bonjou bonswa pou lè nap tandem nan ti video sa. Mwen gen gwo patwon ansanm avèm rele Jean Istal TV, misye yon gwo aktè li ye, li jwe pakèt sinema, fim, menm avèm lòt semèn nan lap jwe mwen sipoze nou pataje chanèl la pou nou pou li, like video a, pataje avèk zanmi nou, bay zanmi nou konsèy pou nou ka gen plis fanatik deyò nou. Ane chanje vre jodi a. Jodi a 2 janvye pou sa. Jodi a 2 m felisite nou anpil pou sa nou fè pou mwen. M di nou bòn fèt tout moun ki renmen ti video sa ka kite kòmantè pou mwen pou nou di m tèl bagay nou pa di ki pa pote nou byen nan ti video sa. Jodi a la nou sipoze pale avèk fanatik yo 2021 la ki fim map pote pou nou ki pou fè nou plezi. Ok mesye Dayè nou vwa. Anpil fwa gen anpil moun kap pale. Yo ta renmen gen yon chanèl. Gen pafwa gen nan yo ki gen posiblite pou fè chanèl la, gen nan yo tou ki pa gen posiblite. Anpil fwa, tout moun ta renmen gen yon gwo chanèl, tout moun ta renmen konnen, ta vle gen yon gwo chanèl k ap fè, yon gwo chanèl ann di ki gen pwa, ki gen anpil siksè ladan l. Men anpil fwa moun nan pa konnen lè l fè chanèl la se, li pa konnen se pou l poze premye pyè avan. Li jisteman di m bon m ta renmen gen yon chanèl. Sa m vin di w jodi a, ou menm ki ta renmen gen yon chanèl, ou ta vle fè yon chanèl. Pa egzanp, Bòs Talèz gen yon gwo chanèl la k ap travay, k ap fè moun plezi, k ap lage bèl videyo. Mwen menm m ta vle kwè Bòs Talèz sa m fè. M jis di m ap fè yon chanèl. M ale m kreye mwayen m fè yon chanèl. Sa vle di, premye aksyon an m sipoze poze l apre. M ap jwenn mwayen deswit answit pou m konvenk pou m ka kontinye. Sa vle di ou menm ki ta renmen fè yon chanèl, pa di m ap vi gen yon chanèl. Sa vle di ou sipoze fè yon aksyon. Sa vle di depi alabaz jis ou rive, an egzanp, si w ka di zewo, oswa w konte ou di zewo, avan ou rive nan 10 fò w pran zewo avan. Sa vle di si w ta renmen gen yon gwo chanèl ou sipoze pase alabaz avan. Sa vle di mwen m sipoze kote m rive a la jodi a, m te gen yon chanèl ki piti. Sa vle di jodi a la m vle agrandi chanèl mwen. Sa vle di m bezwen gen yon gwo chanèl. Sa vle di m ap fè tout sa k depan de mwen pou m travay. Menm jan Bòs Rosales fè m pran kòm yon egzanp pou mwen, pou m travay ansanm avè l pou chanèl la ka grandi. Sa vle di m ap ba w yon ti konsèy. Li gen yon ti pwovèb ki di konsa, Une petite action vaut mieux qu'une grande intention noble. Sa vle di ou ka gen entansyon fè yon gwo chanèl, pa vre? Men ou pa gen, ou toujou ap di sa sou nan bouch. Malerezman ou pa pote a leksè pou li vre. Sa moun ta di m renmen pou gwo chanèl. Sa vle di yon ti aksyon poze pi bon pase yon gran entansyon gen. Sa vle di ou ka di yon moun m anvi gon gwo chanèl bagay. Men ou poko janm poze yon aksyon. Sa m ta vin di nou an, ane chanje. 2021 pa vin wè jounalis. Sa vle di nou ta sipoze fè yon lòt bagay la. Sa vle di mantalite ou te gen oparavan fò n chanje sa, pa konprann? Fò n chanje sa. Sa vle di ou menm ki ta renmen fè yon chanèl e ou menm ki pral fè yon chanèl, fò w pran swen w, fò w toujou bat pou travay avan pou ka rive reyisi. Pa di an m ta vle fè yon chanèl san w pa poze anyen. Sa vle di jis poze aksyon an ou menm w ap wè kote w vle rive a. Sa vle di jodi a m santi m kontan paske m la ansanm avè nou pou m pale ansanm avè nou. E m swete m ap pote bon jan bagay pou nou sou chanèl la k ap rann nou plezi, k ap fè kè n kontan. Djòb nou se pou la pou n ba w sèvis e pou nou ba w bon jan enfòmasyon ke w ap renmen. Mezanmi Jean Estelle TV, alèz mwen nan byen pale avèk moun yo, si moun yo byen konprann nan sa w di yo la, yo sipoze tande. Jean Estelle TV, ane 2021 an, m ap poze kèk ti kesyon, ki fim ou gen pou pote pou moun yo? Bon, m byen di w, ane 2021 an la se yon lòt bagay. Sa vle di nou gen, nou pral fè, nou pral mete tèt ansanm, tout staff la pral met ansanm, sa ki Ayiti, sa ki an Repiblik, o Brezil, Chili, Kanada, Franse, sa vle di nou tout, nou tout pral mete ansanm pou nou fè yon kolaborasyon, pou nou pote yon bon jan bagay pou fanatik nou yo, pou nou fè kè yo kontan. Djòb nou se pou nou travay, pou nou fè kè yo kontan. E nou kwè n ap fè kè tout kontan. Men se sa l ye. Men si yon moun bezwen wè bèl ti plezi vre, pou yo ki tankou abòne chanèl la, pataje avèk 10 zanmi pou mwen. Ok, mon frè Joudalès, pa gen pwoblèm. N ap swete tout moun yon bòn ane, ke siksè, lasante, malgre isi a men gen anpil, kòman, kowona, kowona fè anpil ravaj. Isi a, jis kounye a poko ka jwenn yon bon satisfaksyon nan domèn maladi a. Toujou gen konfinman, tout moun toujou rete anndan kay. Men malerezman, m konnen Bondye pi fò, ane 2021 an chanje, tout bagay ap pral chanje. Sa m swete nou bon jan, bon jan byen fete ak fanmi nou, pran prekosyon, swiv konsiy ijyèn yo pou n pa twouve maladi a. Ok, mèsi. Ebyen pa gen pwoblèm moun mwen yo, map kite nou nan ti bout video sa, demen dimanch, m kwè konsa map lage yon ti feyton pou nou tou piti, pou nou koumanse ap gade, pou nou koumanse gadel, pou nou wè bèl ti plezi m koumanse ap pote pou nou, pou nou ka toujou swiv Jean Istal TV. Sa vle di se yon fason nou fè jodi a pou nou pwouve ke Jean Istal TV ap travay pou ou, pou l pote bon jan satisfaksyon pou ou. Ok dakò. Yon gwo bonswa a tout fan Jean Style TV an. Jodi a nou nan kay la, nou vin pote yon ti enfòmasyon pou ou la. Nou gen avèk nou yon bòs Odalès la jodi a. Misye la se yon gwo bòs. Konnen yon gwo bòs pa plezi. Tout fanatik yo la nou just poze la, jis tann ke Jean Style TV ap pote yon bon bagay pou ou la. Sa vle di nan moman la, ane a chanje, nou sipoze fè yon lòt bagay, yon lòt vizyon. N ap fè tout sa k depan de nou pou nou pote yon ti bagay k ap fè w plezi, k ap fè kè w kontan. Sa vle di jodi a la, se yon plezi pou nou la avè w. Nou nan kay la ansanm avè w pou nou pote yon ti enfòmasyon pou ou, kòman n ap pote yon plezi pou ou jodi a. Bon, Sodalès, di m sa w panse de fanatik la, de piblik la. Ki nou la pou nou pote yon bon jan bagay, ane chanje. Nou sipoze pote yon lòt bagay pou yo la. Mezanmi mwen di moun mwen yo bonjou bonswa pou lè nap tandem nan ti video sa. Mwen gen gwo patwon ansanm avèm rele Jean Estelle TV, misye yon gwo aktè li ye, li jwe pakèt sinema, fim, menm avèm lòt semèn nan lap jwe mwen sipoze nou pataje chanèl la pou nou pou li, like video a, pataje avèk zanmi nou, bay zanmi nou konsèy pou nou ka gen plis fanatik deyò nou. Ane chanje vre, jodi a. Jodi a 2 janvye pou sa. Jodi a 2 m felisite nou anpil pou sa nou fè pou mwen. M di nou bòn fèt, tout moun ki renmen ti videyo sa, ou ka kite kòmantè pou mwen, pou nou di m tèl bagay nou pa di, ki pa pote nou byen nan ti videyo sa. Jodi a la nou sipoze pale avèk fanatik yo, 2021 la, ki fim m ap pote pou nou, ki pou fè nou plezi. Ok, bòs. Dayè si nou vwa. Anpil fwa gen anpil moun k ap pale, yo ta renmen gen yon chanèl. Gen pafwa gen nan yo ki gen posiblite pou fè chanèl la, gen nan yo tou ki pa gen posiblite. Anpil fwa tout moun ta renmen gen yon gwo chanèl, tout moun ta renmen konnen, ta vle gen yon gwo chanèl k ap fè, yon gwo chanèl ann di ki gen pwa, ki gen anpil siksè ladan l. Men anpil fwa moun nan pa konnen lè l fè chanèl la se, li pa konnen se pou l poze premye pyè a avan. Li jisteman di m bon m ta renmen gen yon chanèl. Sa m vin di w jodi a, ou menm ki ta renmen gen yon chanèl, ou ta vle fè yon chanèl. Pa egzanp, Bòs Talèz gen yon gwo chanèl la k ap travay, k ap fè moun plezi, k ap lage bèl videyo. Mwen menm m ta vle kwè Bòs Talèz sa m fè. M jis di m ap fè yon chanèl. M ale m kreye mwayen m fè yon chanèl. Sa vle di, premye aksyon an m sipoze poze l apre. M ap jwenn mwayen deswit answit pou m konvenk pou m ka kontinye. Sa vle di ou menm ki ta renmen fè yon chanèl, pa di m ap vi gen yon chanèl. Sa vle di ou sipoze fè yon aksyon. Sa vle di depi alabaz jis ou rive, an egzanp, si w ka di zewo, oswa w konte ou di zewo, avan ou rive nan 10 fò w pran zewo avan. Sa vle di si w ta renmen gen yon gwo chanèl ou sipoze pase alabaz avan. Sa vle di mwen m sipoze kote m rive a la jodi a, m te gen yon chanèl ki piti. Sa vle di jodi a la m vle agrandi chanèl mwen. Sa vle di m bezwen gen yon gwo chanèl. Sa vle di m ap fè tout sa k depan de mwen pou m travay. Menm jan Bòs Rosales fè, m pran kòm yon egzanp pou mwen, pou m travay ansanm avè l pou chanèl la ka grandi. Sa vle di m ap ba w yon ti konsèy. Li gen yon ti pwovèb ki di konsa, Une petite action vaut mieux qu'une grande intention noble. Sa vle di ou ka gen entansyon fè yon gwo chanèl, pa vre? Men ou pa gen, ou toujou ap di sa sou nan bouch. Malerezman, ou pa pote aleksè pou li vre. Sa moun ta di m renmen pou yon gwo chanèl. Sa vle di yon ti aksyon poze pi bon pase yon gran entansyon gen. Sa vle di ou ka di m anvi gen yon gwo chanèl, bagay. Men ou poko janm poze yon aksyon. Sa m ta vin di nou an, ane chanje, 2021 pa vin wè jounalis. Sa vle di nou ta sipoze fè yon lòt bagay la. Sa vle di mantalite ou te gen oparavan fò n chanje sa, pa konprann? Fò n chanje sa. Sa vle di ou menm ki ta renmen fè yon chanèl e ou menm ki pral fè yon chanèl, fò w pran swen w, fò w toujou bat pou travay avan pou ka rive reyisi. Pa di m ta vle fè yon chanèl san w pa poze anyen. Sa vle di jis poze aksyon an ou menm w ap wè kote w vle rive a. Sa vle di jodi a m santi m kontan paske m la ansanm avè nou pou m pale ansanm avè nou. E m swete m ap pote bon jan bagay pou nou sou chanèl la k ap rann nou plezi, k ap fè kè n kontan. Djòb nou se pou la pou n ba w sèvis e pou nou ba w bon jan enfòmasyon ke w ap renmen. Mezanmi Jean Estelle TV, alèz mwen nan byen pale avèk dlo si moun yo byen konprann nan sa w di yo la, fò w sipoze tande. Jean Estelle TV ane 2021 an, m ap poze w kèk ti kesyon, ki fim ou gen pou pote pou moun yo? Bon, m byen di w, ane 2021 an la se yon lòt bagay. Sa vle di nou gen, nou pral fè, nou pral mete tèt ansanm, tout staff la pral met ansanm, sa ki Ayiti, sa ki an Repiblik, o Brezil, Chili, Kanada, Franse, sa vle di nou tout nou pral mete ansanm pou nou fè yon kolaborasyon, pou nou pote yon bon jan bagay pou fanatik mwen yo, pou nou fè kè yo kontan. Djòb nou se pou nou travay, pou nou fè kè yo kontan. E nou kwè n ap fè kè tout kontan. Mwen se sa ye wi men si yon moun bezwen wè bèl ti plezi vre pou ki tankou abòne chanèl la pataje avèk 10 zanmi pou mwen. Ok mon frè Soudalès pa gen pwoblèm nap swete tout moun yon bòn ane ke siksè la sante malgre isi a men gen anpil kòman kowona kowona fè anpil ravaj isi a jis kounye a poko ka jwenn yon bon satisfaksyon nan domèn maladi a toujou gen konfinman tout moun toujou rete anndan kay men malerezman m konnen Bondye pi fò ane 2021 an chanje tout bagay ap pral chanje sa m swete nou bon jan bon jan byen fete ak fanmi nou pran prekosyon swiv konsiy ijyèn yo pou n pa twouve maladi a ok mèsi. Ebyen pa gen pwoblèm moun mwen yo map kite nou nan ti bout video sa. demen dimanch. M kwè konsa m ap lage yon ti feyton pou nou tou piti, pou nou koumanse ap gade, pou nou koumanse gade l, pou nou wè bèl ti plezi m koumanse ap pote pou nou, pou nou ka toujou swiv Jean Istal TV. Sa vle di se yon fason nou fè jodi a pou n pwouve w ke Jean Istal TV ap travay pou ou, pou l pote bon jan satisfaksyon pou ou. Ok, dakò. Yon gwo bonswa a tout fan Jean Style TV an. Jodi a nou nan kay la, nou vin pote yon ti enfòmasyon pou ou la. Nou gen avèk nou bòs Odalès la jodi a. Misye la se yon gwo bòs. Konnen yon gwo bòs pa vle di. Tout fanatik yo la, nou just poze la, jis tann ke Jean Style TV ap pote yon bon bagay pou ou la. Sa vle di nan moman la, ane a chanje, nou sipoze fè yon lòt bagay, yon lòt vizyon. N ap fè tout sa k depan de nou pou nou pote yon ti bagay k ap fè w plezi, k ap fè kè w kontan. Sa vle di jodi a la, se yon plezi pou nou la avè w. Nou nan kay la ansanm avè w pou nou pote yon ti enfòmasyon pou ou, kòman n ap pote yon plezi pou ou jodi a. Bòs Odalès, di nou sa w panse de fanatik la, de piblik la. Ki nou la pou nou pote yon bon jan bagay, ane chanje. Nou sipoze pote yon lòt bagay pou yo la. Mezanmi mwen di moun mwen yo bonjou bonswa lè nap tandem nan ti video sa. Mwen gen gwo patwon ansanm avèm rele Jean Istal TV, misye yon gwo aktè li ye, li jwe pakèt sinema, fim menm avèm lòt semèn nan lap jwe mwen sipoze nou pataje chanèl la pou nou pou li, like video a, pataje avèk zanmi nou, bay zanmi nou konsèy pou nou ka gen plis fanatik deyò nou. Ane chanje vre jodi a. Jodi a 2 janvye pou sa. Jodi a 2 m felisite nou anpil pou sa nou fè pou mwen. M di nou bòn fèt tout moun ki renmen ti video sa ka kite kòmantè pou mwen pou nou di m tèl bagay nou pa di ki pa pote nou byen nan ti video sa. Jodi a la nou sipoze pale avèk fanatik yo 2021 la ki fim map pote pou nou ki pou fè nou plezi. Ok mesye Dayès nou vwa. Anpil fwa gen anpil moun kap pale yo ta renmen gen yon chanèl. Gen pafwa gen nan yo ki gen posiblite pou fè chanèl la, gen nan yo tou ki pa gen posiblite. Anpil fwa tout moun ta renmen gen yon gwo chanèl, tout moun ta renmen konnen, ta vle gen yon gwo chanèl kap fè yon gwo chanèl ann di ki gen pwa, ki gen anpil siksè ladan. Men anpil fwa moun nan pa konnen lè l fè chanèl la se, li pa konnen se pou l poze premye pyè avan. Li jisteman di m bon m ta renmen gen yon chanèl. Sa m vin di w jodi a, ou menm ki ta renmen gen yon chanèl, ou ta vle fè yon chanèl. Pa egzanp, Bòs Totalès gen yon gwo chanèl la k ap travay, k ap fè moun plezi, k ap lage bèl videyo. Mwen menm m ta vle kwè Bòs Totalès sa m fè. M jis di m ap fè yon chanèl. M ale m kreye mwayen m fè yon chanèl. Sa vle di, premye aksyon an m sipoze poze l apre. M ap jwenn mwayen deswit answit pou m konvenk pou m ka kontinye. Sa vle di ou menm ki ta renmen fè yon chanèl, pa di m ap vi gen yon chanèl. Sa vle di ou sipoze fè yon aksyon. Sa vle di depi alabaz jis ou rive, an egzanp, si w ka di zewo, sa w konte ou di zewo, avan ou rive nan 10 fò w pran zewo avan. Sa vle di si w ta renmen gen yon gwo chanèl ou sipoze pase alabaz avan. Sa vle di mwen m sipoze kote m rive a la jodi a, m te gen yon chanèl ki piti. Sa vle di jodi a la m vle agrandi chanèl mwen. Sa vle di m bezwen gen yon gwo chanèl. Sa vle di m ap fè tout sa k depan de mwen pou m travay. Menm jan Bòs Rosales fè m pran kòm yon egzanp pou mwen, pou m travay ansanm avè l pou chanèl la ka grandi. Sa vle di m ap ba w yon ti konsèy. Li gen yon ti pwovèb ki di konsa, Une petite action vaut mieux qu'une grande intention noble. Sa vle di ou ka gen entansyon fè yon gwo chanèl, pa vre? Men ou pa gen, ou toujou ap di sa sou nan bouch. Malerezman, ou pa pote aleksè pou li vre. Sa moun ta di m renmen yon gwo chanèl. Sa vle di yon ti aksyon ou poze pi bon pase yon gran entansyon ou gen. Sa vle di ou ka di m anvi yon gwo chanèl, bagay. Men ou poko janm poze yon aksyon. Sa m ta vin di nou an, ane chanje, 2021 pa vin wè jounalis. Sa vle di nou ta sipoze fè yon lòt bagay la. Sa vle di mantalite ou te gen oparavan, fò n chanje sa, pa konprann? Fò n chanje sa. Sa vle di, ou menm ki ta renmen fè yon chanèl, e ou menm ki pral fè yon chanèl, fò w pran swen w, fò w toujou bat pou travay avan pou ka rive reyisi. Pa di an m ta vle fè yon chanèl san w pa poze anyen. Sa vle di, jis poze aksyon an ou menm, w ap wè kote w vle rive a. Sa vle di jodi a m santi m kontan paske m la ansanm avè nou pou m pale ansanm avè nou. E m swete m ap pote bon jan bagay pou nou sou chanèl la k ap rann nou plezi, k ap fè kè n kontan. Djòb nou se pou la pou n ba w sèvis e pou nou ba w bon jan enfòmasyon ke w ap renmen. Mezanmi Jean Esther TV, alèz mwen mwen byen pale avèk nou, si nou byen konprann nan sa w di yo la, fò w sipoze tande. Jean Esther TV ane 2021 an, m ap poze kèk ti kesyon, ki fim ou gen pou pote pou moun yo? Bon, m byen di w, ane 2021 an la se yon lòt bagay. Sa vle di nou gen, nou pral fè, nou pral mete tèt ansanm, tout staff la pral met ansanm, sa ki Ayiti, sa ki O Brezil, Chili, Kanada, Franse, Sa vle di nou tout nou pral mete ansanm pou nou fè yon kolaborasyon, pou nou pote yon bon jan bagay pou fanatik mwen yo, pou nou fè kè yo kontan. Djòb nou se pou nou travay, pou nou fè kè yo kontan. E nou kwè n ap fè kè tout kontan. Mesi sa vre men si yon moun bezwen wè bèl ti plezi vre pou yo ki tankou abòne chanèl la pataje avèk 10 zanmi pou mwen. Ok mon frè Soudalès pa gen pwoblèm nap swete tout moun yon bòn ane ke siksè la sante malgre isi a men gen anpil kòman kowona kowona fè anpil ravaj. Isi a, jis kounye a poko ka jwenn yon bon satisfaksyon nan domèn maladi a. Toujou gen konfinman, tout moun toujou rete anndan kay. Men malerezman, m konnen Bondye pi fò ane 2021 an chanje, tout bagay ap pral chanje. Sa m swete nou bon jan, bon jan byen fete ak fanmi nou, pran prekosyon, swiv konsiy ijyèn yo pou n pa twouve maladi a. Ok, mèsi. Ebyen pa gen pwoblèm moun mwen yo map kite nou nan ti bout video sa demen dimanch m kwè konsa map lage yon ti feyton pou nou tou piti pou nou koumanse ap gade pou nou koumanse gadel pou nou wè bèl ti plezi m koumanse ap pote pou nou pou nou ka toujou swiv Jean Istal TV. Sa vle di se yon fason nou fè jodi a pou nou pwouve ke Jean Istal TV ap travay pou ou pou l pote bon jan satisfaksyon pou ou. Ok dakò. Yon gwo bonswa a tout fan Jean Style TV an. Jodi a nou nan kay la, nou vin pote yon ti enfòmasyon pou ou la. Nou gen avèk nou yon bòs Odalès la jodi a. Misye la se yon gwo bòs. Konnen yon gwo bòs pa vle di. Tout fanatik yo la nou just poze la, jis tann ke Jean Style TV ap pote yon bon bagay pou ou la. Sa vle di nan moman la, ane a chanje, nou sipoze fè yon lòt bagay, yon lòt vizyon. N ap fè tout sa k depan de nou pou nou pote yon ti bagay k ap fè w plezi, k ap fè kè w kontan. Sa vle di jodi a la se yon plezi pou nou la avè w. Nou nan kay la ansanm avè w pou nou pote yon ti enfòmasyon pou ou kòman n ap pote yon plezi pou ou jodi a. Bòs Odalès di m sa w panse de fanatik la, de piblik la, ki nou la pou nou pote yon bon jan bagay, ane chanje. Nou sipoze pote yon lòt bagay pou yo la. Mezanmi mwen di moun mwen yo bonjou bonswa pou lè nap tandem nan ti video sa. Mwen gen gwo patwon ansanm avèm rele Jean Esther TV, misye yon gwo aktè li ye, li jwe pakèt sinema, fim menm avèm lòt semèn nan lap jwe mwen sipoze nou pataje chanèl la pou nou pou li, like video a, pataje avèk zanmi nou, bay zanmi nou konsèy pou nou ka gen plis fanatik deyò nou. Ane chanje vre jodi a jodi a 2 janvye pou sa jodi a 2 m felisite nou anpil pou sa nou fè pou mwen m di nou bòn fèt tout moun ki renmen ti video sa ou ka kite kòmantè pou mwen pou nou di m tèl bagay nou pa di ki pa pote nou byen nan ti video sa jodi a la nou sipoze pale avèk fanatik yo 2021 la ki fim map pote pou nou ki pou fè nou plezi. Ok mesye Dayès m vwa. Anpil fwa gen anpil moun k ap pale, yo ta renmen gen yon chanèl. Gen pafwa gen nan yo ki gen posiblite pou fè chanèl la, Gen nan yo tou ki pa gen posiblite. Anpil fwa, tout moun ta renmen gen yon gwo chanèl, tout moun ta renmen konnen, ta vle gen yon gwo chanèl k ap fè, yon gwo chanèl ann di ki gen pwa, ki gen anpil siksè ladan l. Men anpil fwa moun nan pa konnen lè l fè chanèl la se, li pa konnen se pou l poze premye pyè a avan, li jisteman di l bon m ta renmen gen yon chanèl. Sa m vin di w jodi a, ou menm ki ta renmen gen yon chanèl, ou ta vle fè yon chanèl. Pa egzanp, Bòs Totalè gen yon gwo chanèl la k ap travay, k ap fè moun plezi, k ap lage bèl videyo. Mwen menm, m ta vle kwè Bòs Totalè, sa m fè? M jis di, m ap fè yon chanèl. M ale, m kreye mwayen, m fè yon chanèl. Sa vle di, premye aksyon an, m sipoze poze l apre m ap jwenn mwayen deswit answit pou m konvenk pou m ka kontinye. Sa vle di, ou menm ki ta renmen fè yon chanèl, pa di m ap vi gen yon chanèl. Sa vle di, ou sipoze fè yon aksyon. Sa vle di, depi alabaz, jis ou rive, an egzanp, si w ka di 0, avan, si w konte ou di 0, avan ou rive nan 10, fò w pran 0 avan. Sa vle di, si w ta renmen gen yon gwo chanèl, ou sipoze pase alabaz avan. Sa vle di, mwen, m sipoze, kote m rive a la jodi a, m te gen yon chanèl ki piti. Sa vle di, jodi a la, m vle agrandi chanèl mwen. Sa vle di, m bezwen gen yon gwo chanèl. Sa vle di, m ap fè tout sa k depan de mwen pou m travay. Menm jan Bòs Rosales fè, m pran kòm yon egzanp pou mwen, pou m travay ansanm avè l, pou chanèl la ka grandi. Sa vle di, m ap ba w yon ti konsèy. Li gen yon ti pwovèb ki di konsa, Une petite action vaut mieux qu'une grande intention noble. Sa vle di ou ka gen entansyon fè yon gwo chanèl, pa vre? Men ou pa gen, ou toujou ap di sa sou nan bouch. Malerezman, ou pa pote aleksè pou li vre. Sa moun ta di m renmen pou gwo chanèl. Sa vle di, yon ti aksyon ou poze, pi bon pase yon gran entansyon ou gen. Sa vle di ou ka di m anvi pou gwo chanèl, bagay. Men, ou poko janm poze yon aksyon. Sa m ta vin di nou an, ane chanje, 2021 pa vin poze Dales. Sa vle di, nou ta sipoze fè yon lòt bagay la. Sa vle di mantalite ou te gen oparavan, fò n chanje sa, pa konprann? Fò n chanje sa. Sa vle di, ou menm ki ta renmen fè yon chanèl, e ou menm ki pral fè yon chanèl, fò w pran swen w, fò w toujou bat pou travay avan pou ka rive reyisi. Pa di, m ta vle fè yon chanèl san w pa poze anyen. Sa vle di, jis poze aksyon an ou menm, w ap wè kote w vle rive a. Sa vle di jodi a m santi m kontan paske m la ansanm avè nou pou m pale ansanm avè nou. E m swete m ap pote bon jan bagay pou nou sou chanèl la k ap rann nou plezi, k ap fè kè n kontan. Djòb nou se pou la, pou nou ba w sèvis e pou nou ba w bon jan enfòmasyon ke w ap renmen. Mezanmi Jean Esal TV, alèz mwen nou pale avèk dlo si nou byen konprann nan sa w di yo la, fò w sipoze tande. Jean Esal TV ane 2021 an, m ap poze w kèk ti kesyon, ki fim ou gen pou pote pou moun yo? Bon, m byen di w, ane 2021 an la se yon lòt bagay. Sa vle di nou gen nou pral fè, nou pral mete tèt ansanm, tout staff la pral met ansanm, sa ki Ayiti, sa ki an Repiblik, o Brezil, Chili, Kanada, Franse, sa vle di nou tout nou pral met ansanm pou nou fè yon kolaborasyon, pou nou pote yon bon jan bagay pou fanatik nou yo, pou nou fè kè yo kontan. Djòb nou se pou nou travay, pou nou fè kè yo kontan. E nou kwè n ap fè kè tout kontan. Men se sa l ye wi. Men si yon moun bezwen wè bèl ti plezi vre, pou yo ki tankou abòne chanèl la, pataje avèk 10 zanmi pou mwen. Ok, mon frè Soudalès, pa gen pwoblèm. N ap swete tout moun yon bòn ane, ke siksè, lasante, malgre isi a men gen anpil, kòman, kowona, kowona fè anpil ravaj. Isi a, jis kounye a poko ka jwenn yon bon satisfaksyon nan domèn maladi a. Toujou gen konfinman, tout moun toujou rete anndan kay. Men malerezman, m konnen Bondye pi fò, ane 2021 an chanje, tout bagay ap pral chanje. Sa m swete nou bon jan, bon jan byen fete ak fanmi nou, pran prekosyon, swiv konsiy ijyèn yo pou n pa twouve maladi a. Ok, mèsi. Ebyen pa gen pwoblèm moun yo, map kite nou nan ti bout video sa, demen dimanch, m kwè konsa map lage yon ti feyton pou nou tou piti, pou nou koumanse ap gade, pou nou koumanse gadel, pou nou wè bèl ti plezi m koumanse ap pote pou nou, pou nou ka toujou swiv Jean Istal TV. Sa vle di se yon fason nou fè jodi a pou nou pwouve ke Jean Istal TV ap travay pou ou, pou l pote bon jan satisfaksyon pou ou. Ok dakò. Yon gwo bonswa a tout fan E se Jean Style TV an. Jodi a nou nan kay la, nou vin pote yon ti enfòmasyon pou ou la. Nou gen avèk nou yon bòs Odalès la jodi a. Misye la se yon gwo bòs. Konnen yon gwo bòs pa vle di. Tout fanatik yo la, nou just poze la, jis tann ke Jean Style TV ap pote yon bon bagay pou ou la. Sa vle di nan moman la, ane a chanje, nou sipoze fè yon lòt bagay, yon lòt vizyon. N ap fè tout sa k depan de nou pou nou pote yon ti bagay k ap fè w plezi, k ap fè kè w kontan. Sa vle di jodi a la, se yon plezi pou nou la avè w. Nou nan kay la ansanm avè w pou nou pote yon ti enfòmasyon pou ou, kòman n ap pote yon plezi pou ou jodi a. Bòs Odalès, di nou sa w panse de fanatik la, de piblik la, ki nou la pou nou pote yon bon jan bagay, ane chanje. Nou sipoze pote yon lòt bagay pou yo la. Mezanmi mwen di moun mwen yo bonjou bonswa lè nap tandem nan ti video sa. Mwen gen gwo patwon ansanm avèm rele Jean Style TV, misye yon gwo aktè li ye, li jwe pakèt sinema, fim menm avèm lòt semèn nan la pral jwe mwen sipoze nou pataje chanèl la pou nou pou li, like video a, pataje avèk zanmi nou, bay zanmi nou konsèy pou nou ka gen plis fanatik deyò nou. Ane chanje vre jodi a. Jodi a 2 janvye pou sa. Jodi a 2 m felisite nou anpil pou sa nou fè pou mwen. M di nou bòn fèt tout moun ki renmen ti video sa ou ka kite kòmantè pou mwen pou nou di m tèl bagay nou pa di ki pa pote nou byen nan ti video sa. Jodi a la nou sipoze pale avèk fanatik yo 2021 la ki fim map pote pou nou ki pou fè nou plezi. Ok mesye Dayès nou vwa. Anpil fwa gen anpil moun kap pale. Yo ta renmen gen yon chanèl. Gen pafwa gen nan yo ki gen posiblite pou fè chanèl la, gen nan yo tou ki pa gen posiblite. Anpil fwa tout moun ta renmen gen yon gwo chanèl, tout moun ta renmen konnen, ta vle gen yon gwo chanèl k ap fè, yon gwo chanèl ann di ki gen pwa, ki gen anpil siksè ladan l. Men anpil fwa moun nan pa konnen lè l fè chanèl la se, li pa konnen se pou l poze premye pyè a avan. Li jisteman di m bon m ta renmen gen yon chanèl. Sa m vin di w jodi a, ou menm ki ta renmen gen yon chanèl, ou ta vle fè yon chanèl. Pa egzanp, Bòs Totalès gen yon gwo chanèl la k ap travay, k ap fè moun plezi, k ap lage bèl videyo. Mwen menm m ta vle kwè Bòs Totalès sa m fè. M jis di m ap fè yon chanèl. M ale m kreye mwayen m fè yon chanèl. Sa vle di, premye aksyon an m sipoze poze l apre. M ap jwenn mwayen deswit answit pou m konvenk pou m ka kontinye. Sa vle di ou menm ki ta renmen fè yon chanèl, pa di m ap vi gen yon chanèl. Sa vle di ou sipoze fè yon aksyon. Sa vle di depi alabaz jis ou rive, an egzanp, si w ka di zewo, avan si w konte ou di zewo, avan ou rive nan 10 fò w pran zewo avan. Sa vle di si w ta renmen gen yon gwo chanèl ou sipoze pase alabaz avan. Sa vle di mwen m sipoze kote m rive a la jodi a, m te gen yon chanèl ki piti. Sa vle di jodi a la m vle agrandi chanèl mwen. Sa vle di m bezwen gen yon gwo chanèl. Sa vle di m ap fè tout sa k depan de mwen pou m travay. Menm jan Bòs Rosales fè, m pran kòm yon egzanp pou mwen, pou m travay ansanm avè l pou chanèl la ka grandi. Sa vle di m ap ba w yon ti konsèy. Li gen yon ti pwovèb ki di konsa, Une petite action vaut mieux qu'une grande intention noble. Sa vle di ou ka gen entansyon fè yon gwo chanèl, pa vre? Men ou pa gen, ou toujou ap di sa sou nan bouch. Malerezman, ou pa pote aleksè pou li vre. Sa moun ta di m renmen pou gwo chanèl. Sa vle di yon ti aksyon poze pi bon pase yon gran entansyon gen. Sa vle di ou ka di m anvi pou gwo chanèl, bagay. Men ou poko janm poze yon aksyon. Sa m ta vin di nou an, ane chanje, 2021 pa vin poze Dales. Sa vle di nou ta sipoze fè yon lòt bagay la. Sa vle di mantalite ou te gen oparavan fò n chanje sa, pa konprann? Fò n chanje sa. Sa vle di ou menm ki ta renmen fè yon chanèl e ou menm ki pral fè yon chanèl, fò w pran swen w, fò w toujou bat pou travay avan pou ka rive reyisi. Pa di an m ta vle fè yon chanèl san w pa poze anyen. Sa vle di jis poze aksyon an ou menm w ap wè kote w vle rive a. Sa vle di jodi a m santi m kontan paske m la ansanm avè nou pou m pale ansanm avè nou. E m swete m ap pote bon jan bagay pou nou sou chanèl la k ap rann nou plezi, k ap fè kè n kontan. Djòb nou se pou la pou nou ba w sèvis e pou nou ba w bon jan enfòmasyon ke w ap renmen. Mezanmi Jean Esal TV, alèz mwen nou pale avèk dlo si nou byen konprann nan sa w di yo la, fò w sipoze tande. Jean Esal TV ane 2021 an, m ap poze kèk ti kesyon, ki fim ou gen pou pote pou moun yo? Bon, m byen di, ane 2021 an la se yon lòt bagay. Sa vle di nou gen nou pral fè, nou pral mete tèt ansanm, tout staff la pral met ansanm. Sa ki Ayiti, sa ki o Brezil, Chili, Kanada, Franse. Sa vle di nou tout nou pral mete ansanm pou nou fè yon kolaborasyon, pou nou pote yon bon jan bagay pou fanatik nou yo, pou nou fè kè yo kontan. Djòb nou se pou nou travay pou nou fè kè yo kontan. E nou kwè n ap fè kè tout kontan. Mesi sa vre men si yon moun bezwen wè bèl ti plezi vre pou yo ki tankou abòne chanèl la pataje avèk 10 zanmi pou mwen. Ok mwen pran sou Dalès pa gen pwoblèm n ap swete tout moun yon bòn ane. Ke siksè, la sante, malgre isi a men gen anpil kòman kowona, kowona fè anpil ravaj isi a jis kounye a poko ka jwenn yon bon satisfaksyon nan domèn maladi a, toujou gen konfinman, tout moun toujou rete anndan kay. Men malerezman m konnen Bondye pi fò ane 2021 an chanje, tout bagay ap pral chanje. Sa m swete nou bon jan. Bon jan byen fete ak fanmi nou pran prekosyon, swiv konsiy ijyèn yo pou n pa touve maladi a ok mèsi. Ebyen pa gen pwoblèm moun yo map kite nou nan ti bout video sa demen dimanch m kwè konsa map lage yon ti feyton pou nou tou piti pou nou koumanse ap gade pou nou koumanse gadel pou nou wè bèl ti plezi m koumanse ap pote pou nou pou nou ka toujou swiv Jean Istal TV. Sa vle di se yon fason Nou fè jodi a pou n pwouve w ke Jean Style TV ap travay pou ou, pou l pote bon jan satisfaksyon pou ou. Ok dakò. Yon gwo bonswa a tout fan Jean Style TV an. Jodi a nou nan kay la, nou vin pote yon ti enfòmasyon pou ou la. Nou gen avèk nou yon bòs Odalès la jodi a. Misye la se yon gwo bòs. Konnen yon gwo bòs pa plezi. Tout fanatik yo la nou just poze la. Jis tann ke Jean Style TV ap pote yon bon bagay pou ou la. Sa vle di nan moman la, ane a chanje, nou sipoze fè yon lòt bagay, yon lòt vizyon. N ap fè tout sa k depan de nou pou nou pote yon ti bagay k ap fè w plezi, k ap fè kè w kontan. Sa vle di jodi a la, se yon plezi pou nou la avè w. Nou nan kay la ansanm avè w pou nou pote yon ti enfòmasyon pou ou, kòman n ap pote yon plezi pou ou jodi a. Bon Sodales, di nou sa w panse de fanatik la, de piblik la, ki nou la pou nou pote yon bon jan bagay, ane chanje, nou sipoze pote yon lòt bagay pou yo la. Mezanmi mwen di moun mwen yo bonjou bonswa pou lè nap tandem nan ti video sa mwen gen gwo patron ansanm avèm rele Jean Isral TV li se yon gwo aktè li ye li jwe pakèt sinema fim menm avèm lòt semèn nan lap jwe mwen sipoze nou pataje chanèl la pou nou pou li like video a pataje avèk zanmi nou bay zanmi nou konsèy pou nou ka gen plis fanatik deyò nou ane chanje vre jodi a. Jodi a 2 janvye pou sa. Jodi a 2 m felisite nou anpil pou sa nou fè pou mwen. M di nou bòn fèt tout moun ki renmen ti video sa ou ka kite kòmantè pou mwen pou nou di m tèl bagay nou pa di ki pa pote nou byen nan ti video sa. Jodi a la nou sipoze pale avèk fanatik yo 2021 la ki fim map pote pou nou ki pou fè nou plezi. Ok mesye Dalès mwen vwa. Anpil fwa gen anpil moun kap pale. Yo ta renmen gen yon chanèl. Gen pafwa gen nan yo ki gen posiblite pou fè chanèl la, gen nan yo tou ki pa gen posiblite. Anpil fwa tout moun ta renmen gen yon gwo chanèl, tout moun ta renmen konnen, ta vle gen yon gwo chanèl k ap fè, yon gwo chanèl ann di ki gen pwa, ki gen anpil siksè ladan. Men anpil fwa moun nan pa konnen lè l fè chanèl la se, li pa konnen se pou l poze premye pyè a avan. Li jisteman di m bon m ta renmen gen yon chanèl. Sa m vin di w jodi a, ou menm ki ta renmen gen yon chanèl, ou ta vle fè yon chanèl. Pa egzanp, Bòs Totalès gen yon gwo chanèl la k ap travay, k ap fè moun plezi, k ap lage bèl videyo. Mwen menm m ta vle kwè Bòs Totalès sa m fè. M jis di m ap fè yon chanèl. M ale m kreye mwayen m fè yon chanèl. Sa vle di, premye aksyon an m sipoze poze l apre m ap jwenn mwayen de suite en suite, pou m konvenk pou m ka kontinye. Sa vle di ou menm ki ta renmen fè yon chanèl, pa di m ap vi gen yon chanèl. Sa vle di ou sipoze fè yon aksyon. Sa vle di depi a la baz jis ou rive, an egzanp, si w ka di 0, avan sa w konte ou di 0, avan ou rive nan 10 fò w pran 0 avan. Sa vle di si w ta renmen gen yon gwo chanèl ou sipoze pase a la baz avan. Sa vle di mwen m sipoze kote m rive a la jodi a, m te gen yon chanèl ki piti. Sa vle di jodi a la m vle agrandi chanèl mwen. Sa vle di m bezwen gen yon gwo chanèl. Sa vle di m ap fè tout sa k depan de mwen pou m travay. Menm jan Bòs Rosales fè, m pran kòm yon egzanp pou mwen, pou m travay ansanm avè l pou chanèl la ka grandi. Sa vle di, m ap ba w yon ti konsèy. Li gen yon ti pwovèb ki di konsa, Une petite action vaut mieux qu'une grande intention noble. Sa vle di ou ka gen entansyon fè yon gwo chanèl, pa vre? Men ou pa gen, ou toujou ap di sa sou nan bouch. Malerezman, ou pa pote a leksè pou li vre. Sa moun ta di m renmen yon gwo chanèl. Sa vle di, yon ti aksyon poze, pi bon pase yon gran entansyon gen. Sa vle di ou ka di m anvi yon gwo chanèl, bagay. Men ou poko janm poze yon aksyon. Sa m ta vin di nou an, ane chanje, 2021 pa vre Bòs? Sa vle di nou ta sipoze fè yon lòt bagay la. Sa vle di mantalite ou te gen oparavan fò n chanje sa, pa konprann? Fò n chanje sa. Sa vle di ou menm ki ta renmen fè yon chanèl e ou menm ki pral fè yon chanèl, fò w pran swen w, fò w toujou bat pou travay avan pou ka rive reyisi. Pa di m ta vle fè yon chanèl san w pa poze anyen. Sa vle di jis poze aksyon an ou menm w ap wè kote w vle rive a. Sa vle di jodi a m santi m kontan paske m la ansanm avè nou pou m pale ansanm avè nou. E m swete m ap pote bon jan bagay pou nou sou chanèl la k ap rann nou plezi, k ap fè kè n kontan. Djòb nou se pou la pou nou ba w sèvis e pou nou ba w bon jan enfòmasyon ke w ap renmen. Mezanmi Jean Esther TV, alèz mwen nan ou pale avèk dlo si moun yo byen konprann nan sa w di yo la, fò yo sipoze tande. Jean Esther TV ane 2021 an, m ap poze kèk ti kesyon, ki fim ou gen pou pote pou moun yo? Bon, m byen di, ane 2021 an la se yon lòt bagay. Sa vle di nou gen nou pral fè, nou pral mete tèt ansanm, tout staff la pral met ansanm, sa ki Ayiti, sa ki an Repiblik, o Brezil, Chili, Kanada, Franse, Sa vle di nou tout nou pral mete ansanm pou nou fè yon kolaborasyon, pou nou pote yon bon jan bagay pou fanatik mwen yo, pou nou fè kè yo kontan. Djòb nou se pou nou travay, pou nou fè kè yo kontan. E nou kwè n ap fè kè tout kontan. Mesi sa bèl men si yon moun bezwen wè bèl ti plezi vre pou yo ki tankou abone chanèl la pataje avèk 10 zanmi pou mwen. Ok mon frè Sodales pa gen pwoblèm nap swete tout moun yon bòn ane ke siksè la sante malgre isi a men gen anpil kòman kowona kowona fè anpil ravaj. Isi a, jis kounye a poko ka jwenn yon bon satisfaksyon nan domèn maladi a. Toujou gen konfinman, tout moun toujou rete anndan kay. Men malerezman, m konnen Bondye pi fò ane 2021 an chanje, tout bagay ap pral chanje. Sa m swete nou bon jan, bon jan byen fete ak fanmi nou, pran prekosyon, swiv konsiy ijyèn yo pou n pa toufe maladi a. Ok, mèsi. Ebyen pa gen pwoblèm moun yo map kite nou nan ti bout video sa demen dimanch m kwè konsa map lage yon ti feyton pou nou tou piti pou nou koumanse ap gade pou nou koumanse gadel pou nou wè bèl ti plezi m koumanse ap pote pou nou pou nou ka toujou swiv Jean Istal TV. Sa vle di se yon fason nou fè jodi a pou nou pwouve ke Jean Istal TV ap travay pou ou pou l pote bon jan satisfaksyon pou ou.